Pou fè lavi ou yo di l dezonè. Pou pa travay, se tolerans paran ba ou. Lè w fin granmoun, se lè y ap di, si m te konnen m ta fè pou li. Nèg pa ta renmen wè pozisyon w chanje. Fò w ta nan pwoblèm pou y ap voye w toutan. Si yon jou ou refize, y ape peze w. Piti vrèman pa janm grandi anba gwo. Antèman gran nèg pa gen kote pou pike zepeng. Yo pa bezwen zanmi l, s on obligasyon pou yo ale. Malere a mouri, li pa jwenn moun ki pou pote l. Se nan kole zepòl, tanpri souple, pou l gon sèkèy. Pou fè moun plezi, mwen gon zanmi m ki marye bonè. Lasosyete di l pa vagabon, se nèg de byen. Afè l vin pa bon, li te two jèn, yo te wè sa pou li. Ou pa t pwason, ou pa dwe viv rantre nan nas. Nèg pa ta renmen wè pozisyon w chanje. Fò w ta nan pwoblèm pou y ap voye w toutan al achte mwen. Si yon jou ou refize, y ape peze w. Piti vrèman pa janm grandi anba gwo. Sosyete a, se mwen, se ou menm, se li menm. Lè m pa gon kanson pou m mete, ou di m pa sou moun. Lè m genyen l kounye a, ou ban m tout non kote. Men poukisa mezanmi, poukisa tout bagay sa yo? Sa l ye? Lè w nan mizè, fanmi w ap wè w, l ap kache pou ou. Si w al mande pou li, menm si li la, l ap di, di m pa la. Fanmi yon nèg, an verite, se lajan nan pòch ou. Pifò gen respè, epi s on kle ki louvri tout pòt. Fanmi ba w konsèy, achte chwal plenn nan sezon lapli. Lè w nan sechrès, li p ap janm ede w okipe l. Kounye a menm, se ban m lajan, pa ban m konsèy. Pa mete m devan pou ou pa wè kijan m mache. Alon sosyete, papa. Lè w nan mizè, fanmi w ap wè w, l ap kache pou ou. Si w al mande pou li, menm si li la, l ap di, di m pa la. Fanmi yon nèg, an verite, se lajan nan pòch ou. Li fò gen respè, epi s on kle ki louvri tout pòt. Zanmi ba w konsèy, achte chwal plenn nan sezon lapli. Lè w nan sechrès, li p ap janm ede w okipe l. Kounye a menm, se ban m lajan, pa ban m konsèy. Pa mete m devan pou ou pa wè kijan m mache. Nèg pa ta renmen wè pozisyon w chanje. Fò w ta nan pwoblèm pou y ap voye w toutan. Si yon jou ou refize, y ape peze w. Piti vrèman pa janm grandi anba gwo. moun pa alèz. Lè w malere, yo pale w mal, yo kritike w. Lè w vin gran nèg, yo trè jalou, yo rayi sò w. Lè w nan pa bon, se podyab se bon y ap di pou ou. Si w al mande, yo p ap ba ou, yo di w al travay. W al fè on vye dyòb pou fè lavi w, yo di l dezonè. Ou pa travay, se tolerans paran ba ou. Lè w fin granmoun, se lè y ap di, si m te konnen, m ta fè pou li. Nèg pa ta renmen wè pozisyon w chanje. Fò w ta nan pwoblèm pou y ap voye w toutan. Si yon jou ou refize, y ape peze w. Piti vrèman pa janm grandi anba gwo. Antèman gran nèg pa gen kote pou pike zepeng. Yo pa bezwen zanmi l, s on obligasyon pou yo ale. Malere a mouri, li pa jwenn moun ki pou pote l. Se nan kole zepòl, tanpri souple, pou l gon sèkèy. Pou fè moun plezi, mwen gon zanmi m ki marye bonè. Lasosyete di l pa vagabon, se nèg debyen. Afè l vin pa bon, li te two jèn, yo te wè sa pou li. Ou pa t pwason, ou pa dwe vin rantre nan nas. Nèg pa ta renmen wè pozisyon w chanje. Fò w ta nan pwoblèm pou y ap voye w toutan al achte mwen. Si yon jou ou refize, y ape peze w. Piti vrèman pa janm grandi anba gwo. Ti pitit fè yon ti chita. Mesye, medam, la sosyete, bonswa. E chè telespektatè, chè entènot, aprèmidi a nou vini ak yon sijè ke nou pral prezante. M kwè sijè sa a li enpòtan pou tout moun. Pa gen yon moun ki se Ayisyen ki pa sibi sò sa a. Yon sijè ki se ipokrizi chez les Haïtiens. Poukisa frè ayisyen nou yo pa ka viv ansanm? W ap viv ansanm avèk yon Ayisyen oubyen nou deja Ayisyen, w ap viv avèk yon moun. Men tout tan li gon distans avè w de lwen, zanmi sa ka toujou dire. Men. Ok, ok. Anplis mwen te parèt, m te fè tout liy yo ale. Pou kontinye fè avèk pwogram nou yo, kòm nou deja di w nou gon sijè jodi a a deba, ke se sosyete nou an, kòman li ye, l ap viv an ipokrizi. Pou nou fè tout deba yo avan, mwen resalye nou ankò pou m di nou bonswa, frè e zanmi. E m ap salye mesye nou yo ki ansanm avèk mwen, kòlèg nou, Eliphane e Agnès. Mesye, mwen salye nou. Bonswa, kòman nou ye? Bon, nòmalman, Richard, bonswa. Epi, yon gwo e bon, bonswa pou tout entènot kòm telespektatè e telespektatris ki deja ap obsève nou pou si bèl emisyon sa ki rantre lakay yo nouvèlman an. Alò, abityèlman, mes chers amis, e kòm dabitid, jan m di l deja, non pa m se Frantz Eliphane, e ki toujou la pou sèvi w o nivo sosyete an, avèk e nouvo chèn TVEAE, ki se Radyo Televizyon Vwa Ayisyen Aletranje. Ok, donk m panse ke e pou konesans lan, li satisfezan bò kote nou menm. Nou genyen konfrè nou Alyès ki pral fè yon ti pale avèk nou, k ap pale nou kòman omwen kòmansman semèn nan te ye e jiskaske nou pral antre nan fen semèn. Donk, mes chers amis, mèsi. Wè, nou di mèsi avèk kolaboratè nou yo, mèsi avèk frè nou Frantz e Richard ki sot fè prezantasyon kote yo menm yo gentan prezante yo deja, medam e mesye. Mwen di nou yon gran bonswa pou tout telespektatè, pou tout entènot nou yo ki gentan anba live lan. E nou ap fè nou konnen tou, e semèn nan, se yon semèn ki chaje e yon semèn de benediksyon pou nou menm. Pa bò kote pa nou, e nou ta renmen konnen kòman sa ye pa bò kote entènot pa nou yo, e kòman semèn nan t ap dewoule pou yo, e men nou antre nan prèske fen semèn nan, e jodi an ki se jedi 13 desanm 2018, e medam e mesye, nou ta renmen konnen kòman sa ye. E nou kontan pou nou kapab rejwenn nou jodi a, e sou emisyon, nan emisyon sa a, pou nou al pale de yon lòt sijè. Alò, nou te la deja nan jou ki sot pase yo, nou t ap fè yon bèl sijè. E kote n te gen anpil telespektatè, anpil fanatik ki te patisipe ansanm avèk nou. Alò, nou p ap bliye pou nou fè nou sonje non an pou moun ki potko konnen n, ki fèk parèt anba live lan. N ap fè nou konnen non an se Alyès Evens, Divenso Loulou. Medam e mesye, nou di nou deja e byen e bon distraksyon nan emisyon sa pou sware a. Bon, nou retounen yon lòt fwa ankò. E ou konnen, abitid, se m toujou rantre brèf nan sijè yo. Sa fè m te rantre malè. E avèk radyo nou kounye a, nou genyen se RTVAE. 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 Non, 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 non. Ayisyen, li pa pale. RTVAE. Wi, li menm reprezante a, wi. RTV. RTVAE. Nou ta di RTV. Ok, pou deba, epi nou antre brèfman, kòm abitid. Se konsa, pa etonan. Nou te pran yon ti poz pou nou te chanje zanmi nou yo, atansyon mesye, epi pou nou te prezante tout zanmi nou yo. Si m ap fèk parèt, m ap monte konsa, padone nou e nan fason ke posibilite a ye a ki pèmèt. Atansyon. Ebyen, n ap pran yon ti poz mizik, epi aprè n a retounen. Si lasosyete pa konn sa l vle fè moun pa alèz. Lè w malere, yo pale w mal, yo kritike w. Lè w vin gran nèg, yo trè jalou, yo rayi sò w. Lè w nan pa bon, se podyab se bon y ap di pou ou. Ok, mesye, mèdam, nou retounen ankò yon lòt fwa, menm lè nou pa deplase, nou tounen pran antèn nan ankò pou nou pale. Bi nou vini la jodi a pou nou pale avèk zanmi nou yo, pou frè nou yo, poukisa Ayisyen pa ka viv ansanm? E ipokrizi ki anndan lakay nou, poukisa se nou menm ki devlope l konsa? Pouki Ayisyen plis fonksyone avèk ipokrizi? Se kesyon sèlman bagay yo ye, mesye. Mwen menm, yon lè m ta di nou, m ta pral fè twòp deba, men se nan kesyon yo n ap antre. Nou pral di m pou ki rezon se Ayisyen ki viv avèk ipokrizi konsa lakay li. Yon zanmi ak yon lòt, yo pa janm fin zanmi vre. Mesye Alyès, sa w ka di m de sa? Paske pwen an se an kesyon l soti. Bon, nou di w mèsi Richard pou si bèl kesyon sa ou pote pou nou jodi a. E se tout yon plèzi pou nou menm nou kapab reponn ou avèk kesyon nou yo, kesyon yo e nou menm pou nou kapab ba w eleman de repons pa nou. Alò, kesyon an ki se poukisa Ayisyen pa gen tèt ansanm, li pa ka viv ansanm avèk Ayisyen parèy li, tout jounen se hing hang. E kesyon an se konsa l baze. Bon, a mon avi, Ayisyen, depi nan kreyasyon nou menm lòm, nou te kreye pou nou te kapab viv trè byen, pataje lanmou, bay afeksyon avèk moun ki bò kote w. Men, kòm fòk ou pa bliye, E il y a ce qu'on appelle le péché. Alò, peche li menm, se pa sou tè a li menm li kòmanse. Peche kòmanse depi dans le ciel. E alevwa ke nou menm lòm, peche vin anvayi nou. Ou konprann? Peche vin anvayi nou, alò nou pa ka di peche kòmanse nan jaden Edenn, sa vle di sa se yon bagay ki trè wot. Se sa yo di nou. Non, se pa sa yo di nou, men nou menm fòk nou li tou pou n al chèche. Alò peche pa soti nan jaden Edenn. Peche sòti depi dan lesyèl, paske si toutfwa peche pa t penetre kè Lisifè pou l te kapab vin rann li an kolè e pou l te kapab vle pase pi wo ke Bondye, alò nou pa t ap ka rive la a pou n ap viv chen manje chen sa yo, se paske peche te kòmanse deja depi dan lesyèl. Ok? E mesye, ann konprann nou menm n ap desann pa bò lakay nou ki se Ayiti. Si w gade byen nan dat ke nou t ap pran lendepandans, e nan drapo nou, ou ka wè ki se l'union fait la force. Men, se yon drapo yo ekri ladan l, m te ka di pou ryen rezon, sa ki ekri a, li pa sòti an reyalite lakay nou menm Ayisyen. Èske w la Frantz? Li pa sòti kòm yon reyalite. Kòman w te ka fè konprann drapo nou an ki se l'union fait la force? Si li defini, si m wè ou menm w ap pote yon chay, ke w ap redi anba l, mwen konnen ke si tout fwa m vin mete men m ladan l, m ap rann li pi lejè pou nou kapab pote chay lan. Mwen jis kite w ap redi anba chay lan. M jis pase sa pa, e m te ka di, inyorans. Se pou m moutre w nou p ap janm kapab ale pi lwen san lanmou youn ede lòt lan. Èske w la, Richard? Men pou nou ale pi lwen, an nou di, yon egzanp m te kapab pran, yon mesye ki marye avèk madanm li. M pran, m pral fè pèsonalite, e Valdo avèk Ginou Mondésir. Èske w la? Yo te ini yo, kòm okòmansman, lanmou an te ap byen fonksyone, e pou yo ap kapab viv vi yo trè byen. Men, pou w vin wè, se moun sa a, ki se Valdo, ki pral detwi yon fi ke l te konn pataje tout dezi lanmou ansanm avèk li, li pral vin tiye l avèk kout fè, kout wou machin. Se pou moutre w, lanmou an menm lòske ou te kapab wè li vini pre w, men toujou met nan tèt ou avèk yon bagay ki negatif demen pou ou menm ou kapab mete w a latant pou nenpòt sa k te ka rive. E Alò, mwen menm, kòm se pa mwen menm sèlman ki nan emisyon an pou sware a, e deja se pa mwen menm kòm dabitid ki konn abitid pwòp, nou toujou la ansanm avèk konfrè nou Frantz, nou toujou la ansanm avèk ou. Bon, deja, nou deja an absans yon kòlèg nou deja ki se Widjè. E bon, de tout fason, kote li ye an, mwen te kwè ke l ap swiv emisyon an pou sware a. E sa se yon bèl emisyon ki ap fèt pou sware a la. E mwen te kwè ke anpil frè nou avèk sè nou yo, entènot nou yo, pral kapab pataje ansanm avèk nou pou sware a nan emisyon an, mesye. E Frantz, m pa konnen ou menm ou kapab pote eleman de repons pa w jiska, jis avan ke nou menm nou kontinye. Bon, bon, Frantz. Bon, nòmalman, e, mesye, e, m kapab di m te swaf anpil, Frantz. E, kòman m te kapab di sa? Alò m t ap pataje avèk kèk zanmi. Malgre mesye, e, gen kèk bagay nou menm nou pa fè yo, men n ap travay de konsè, donk m kapab fè swivi an. Alò nou gen kèlke zanmi la, fòk nou oblije salye yo. Nou genyen madam Jini e ki branche nou la, madam Jini Denò. Nou genyen anplis kòman nou te kapab di Marie Michelle Guillaume. Marie Michelle Guillaume, nou gen Pierre Richard ki deja la, men kanmenm ki branche. Nou gen madam Florence Ceis, nou genyen mademwazèl Sophia Ceis ki avèk nou la, ki ap obsève nou. E nou salye tout moun sa yo. Nou gen yon gwo potorik gason ki se Mesye Sagensley e Sajè, e m salye ou, akonpanye madanm ou, tou sa. E nou branche tout moun ki la k ap swiv nou e tout moun ki genyen pou vin swiv nou. Nòmalman mesye, nan mouvman sa ke nou pran kòm inisyativ, avèk RTVEA, e VAE, nou kapab di jodi an se yon lòt ekstansyon ke nou pran e nan emisyon sa. Pou premyè fwa ke nou ap fè l, paske nou konn plis santre emisyon yo sou aktivite politik. Men jodi an, nou vize e sosyete an. N ap, nou mèt di ke nou ap fè sosyal. Ou wè sa la, Agnès? Donk, n ap fè sosyal pou jodi an la. Donk, se yon bagay ke souvan moun konn ap mande nou. E pandansetan ke yo konn ap mande nou an, men gen yon bagay ke m te toujou ap fè prevansyon kont li menm. Kisa l ye mesye, nou kapab di sa antre nou e entènot ki deja ap obsève nou la, kapab eseye konprann li avèk nou tou. Wi, o nivo de sosyete an, ke nou ap viv lan espesyalman, gen anpil bagay ke nou te kapab diskite ansanm. Men, mwen menm m kapab di, an gwo, m pa vle lè ke m vin la an deba kòmsi debat yon sijè, si sijè an li rive sou yon moun. Li pap pa rive sou moun. Alò, li ap rive sou moun, wi. Fòk li rive sou moun. Pou yon moun pa di, ok, mwen vin. Lapli ap tonbe. Mwen, lapli ap tonbe. Oubyen kòmsi m vini m voye dlo kòmsi sou moun. Fòk li mouye moun. Ok? Donk, e jan Agnès, e jan Richard li menm deja e fè nou konprann nan, donk moun pap pa mouye. Men, mes chers amis, avèk anpil atansyon e konpreyansyon bò kote nou, n ap mande e nou pa vle yon seri jan de bagay fèt. E se poutèt sa ke sa n ap fè a la, li rele sosyal. Donk, li ap bon pou tout moun, il suffit ke ou patisipe, ou kapab bay opinyon pa w e sou tout fòm ke ou vle, ok? Alò, e yon sèl bagay ke m ap mande avèk entènot yo, donk nou kapab branche, pandansetan ke nou branche a, nou kapab pataje avèk zanmi nou, envite zanmi nou, donk pou kapab patisipe e avèk nou. Ok. Sou pwen sa ke nou ap diskite an, e yon bagay ki rele ipokrizi. E ipokrizi an, menm lè ke e son viris ki viv prèske de, e prèske pou tout moun. Men gen moun ki goumen de ipokrizi an, li pa kite ipokrizi an mennen l. Èske nou la? Donk, e ipokrizi an tou li gen yon vye jalouzi ki mache avèk li. Donk, e jan ke li menm jenòm nan di l lan, Jorèl Théodore, nan mizik li an, e w ap wè, an ka lè ke nou menm, ki se 3 jèn ki mete ansanm kòm nou di nou inisye, nou ap fè travay sa ke nou ap fè an, ou kapab jwenn gen moun ki jalou de nou. Ou kapab jwenn gen yon moun ki gen yon egri de sa. Ok? Olye ke moun nan ta chwazi pou l di l ap kolabore avèk nou pou yon avansman ki pli laj, donk li plis pase nan yon faz pou l detwi nou. Èske nou la? Bon, mwen menm, yon lòt fwa ankò m kapab di se yon gwo fyète. Ok, se yon gwo fyète. E m panse ke apati de sa ke nou ap fè la, e mwen menm pèsonèlman ki genyen ti sans sa ke m kapab di jalouzi oubyen ipokrizi ke m gen lakay mwen, m pral kòmanse e fon fason pou m detwi ladan l, menm lè ke se pa jeneralman. Èske nou la? Anplis, tande, pou m fin avantire m, e anplis, sa ke m kapab di tou, m panse apati de sa ke nou ap fè a la tou, gen moun ki ap aprann viv avèk lòt moun. Èske nou la? E m panse ke Richard E pou aswè a, se ou ki titilè e emisyon sa, paske se ide w akonpanye de nou menm, jis nou ap fè l pase. Èske nou la? Donk, e m panse ke menm lè ke nou pa gen madam Florence Ceus ki aktif o nivo de sa k ap fèt lan la, men menm si a nan repriz lan ke l ap viv nou, donk l ap vrèman kontan. Donk ou kapab avanse Richard. Kesyon m gen pou ou Frantz. M ap fè yon sijesyon avan epi pwopozisyon an pou di m pou ban m panse paw de li. Gen yon zanmi ki di m y ap viv Ozetazini. Ou gade ou wè tout Espanyòl yo ansanm, ou jwenn Chinwa yo ansanm, ou jwenn tout lòt nasyon yo ansanm. Si yo gen yon apatman, yo pataje l ansanm avèk lòt, ou wè yo toujou ansanm, yo konble. Men yo pa janm leve goumen antre yo menm. Men Ayisyen an pa ka viv avèk yon lòt Ayisyen nan yon kay. Ke ou jwenn Ayisyen an yon kote ou al soulaje l, se pwoblèm ou al chèche pou l. Pandan ou pran l vin lakay ou, li vin konn pwoblèm ou pou l al rakonte yon lòt. E lè l kontre avè w, e la ipokrizi a, lè l avè w li gen bèl akèy, bèl afeksyon, se moun pa w. M ap manje ansanm avè w, tankou m ap bwè sa ansanm avè w la, m ap bwè lè m fin bwè, lè w fin bwè l ou al kritike sa w di l pa bon. Yon vye bagay misye ap bwè la pran pòz. Pou ayisyen moun toujou ap pran pòz. Jan Theodore di, yo pa vle anyen chanje pou ou. Kòman ou ka konprann poukisa ayisyen pa ka viv avèk yon lòt ayisyen nan kay? E sa kò rive kòmanse rive isit, Brezil, n ap anfèmen kay pou kont nou. Lontan nou te konn fè refijye. Bon, e Yon bagay ke m kapab di, e pandanstan ke m pral di l lan, m pa vle pèsòn konprann ke nan lide l ke Frantz ap retranche yon pwoblèm swa pèsonèl oubyen yon pwoblèm de gwoup antre nou menm RT. VAE, Nou p ap di sa. Men, nou rete nan kad reyalite. Richard, ou touche, ou soulve plizyè pwen e plizyè eleman sou pwen sa. Men, m kapab di, nan ka de pwogresyon an, Ayisyen pa renmen lè ke yon Ayisyen parèy li ap pwogrese an ka de posesyon. Sa a se yon bagay ki lakay nèg yo anpil. E anplis, yon lòt bagay ke ou te soulve, si ke ou gen yon pwoblèm, pandansetan ke ou gen pwoblèm nan, ou rapwoche w de yon moun ke ou konnen w byen avèk li. Ok? Li te mèt pa ka ede w, li chwazi pou l tande doleyans ke w ap ba li a o nivo de pwoblèm ke w genyen an. Sa, mwen menm m ap tou fè yon limyè sou sa. Alò, mwen pa fè pèsonalite de sa, men m te viv sa. Pandansetan ke m te viv sa, moun nan, si l ap tande sa, kòm se aranjman n ap fè, se remaniman dèzòm ke nou ap fè alyès, donk moun nan kapab pote yon koreksyon sou sa. Mwen pa janm bliye sa, nou ap viv Encantado, mwen gen yon moun ke mwen sanse alèz ansanm avèk li. E gen yon lòt moun ki nan sosyete an men ki toujou ap fè efò. Ki toujou ap fè efò men pandan se tan ke l ap fè efò a men li pale de efò ke li ap fè a. Èske w konprann sa m vle di la? Bon gen moun ki konn di sa yo, e djòlè. Èske w konprann sa m vle di la? Monchè, moun nan gen yon pwoblèm Ayiti. Bon, nou pa nan sere anyen mesye. E si genyen 100 pou 100 ayisyen k ap viv la a, e si gen yon moun gen yon pwoblèm, e pou ta di kòmsi moun nan gen yon kantite kòb sou kont li pou l di anben oke wi m gen pwoblèm nan jodi an ban m al nan bank lan, e m ap kapab rezoud pwoblèm nan. W ap jwenn kantite an li minim. Gen moun wi ki gen ti kòb sou kont yo. Men kantite an li minim. Men majorite moun ap fonksyone sou yon sèl fonksyonman. Imajine w, ou kapab touche jodi an, ou gen yon salè ki sanse regle, ki regle. Touche w touche, ou gen yon afè sòl ke w asimile w pou moun ki gen rantre nan sòl lan. Depi w fin retire kòb sòl lan, e depi ou fin retire kòb pou bil lan, si w gen yon kredi lòja, ou fin retire l, alò, m pa bezwen di w, e pagamento nou fèt 6, 7, 8, ou ta vin gen yon ka ki reprezante Ayiti rele w, donk, e fòk ou fè delijans. E ann di, nan espas 10 yo, pou reponn avèk yon nesesite pou yon fanmi oubyen yon zanmi e ann Ayiti. Kounye a la, nenpòt jan l ye, ou kapab pase bò kote yon moun ke ou konnen ki alèz ansanm avè w, ki kapab sove la yon ti kòb, swa nan bank. Èske w konprann sa m vle di w la? Ok, sa te vin rive jenòm nan. Epi, jenòm nan esplike e lòt kòlèg lan. Tout pwoblèm nan. Monchè, jenòm nan nèk, jenòm nan nèk fin kopye sa ke li menm, donk kòman n te kapab di moun ki te nan nesesite an, sa k pase an. Misye imedyatman ke pran telefòn li rele m. Lè misye rele m, m kouche lakay mwen, li di monchè ou wè gen de bagay. Nèg k ap pouse kò yo isi an la, men yon nèg tèl nèg tèl nèg tèl nèg wi vin kote m lakay mwen la a kounye a, m te kouche sou kabann avèk madanm mwen. Nèg la mande m, e li di monchè eskize madanm ou wi, e men sa k pase la a wi, e entèl ki vin kote m la, li di m konsa, fòk m ta, èske m pa genyen 500 reyal pou m prete l, men ki pwoblèm, men ki pwoblèm. M di, e vre menn? Misye di m wi. Epi pandansetan ke m di li, kisa w fè pou misye? Li di, monchè, m ta gen kòb mwen, se nèg sa a m ta prete l. Èske w la? Sa vle di moun nan gen pwoblèm nan, klèman, li esplike w l, ou chwazi w tande l, epi il sifi ke moun nan deplase swa ke l al frape yon lòt pòt, ou pa ede l, ou pran sa fè kritik avèk lòt moun. Alò, piske li te rele m, li te di m sa, m pa konn ki valè lòt moun ankò ke l kapab te di sa. Avèk tou, m panse ke sa yo, se de bagay ki pa bon. E vin jwenn, e pou kesyon moun ki pa chwazi pou viv avèk moun. Li pa kapab, li pa kapab. Se pa kapab moun nan pa kapab viv avèk moun. Men se kòmsi pandansetan ke ou ap viv avèk moun nan, men ou menm ou panse di byen pou li, men poutan e sekrètman li gen yon plan ki byen detèmine pou ou. Fòk nou pote atansyon mesye, paske nou ap pale avèk sosyete an. Nou ap diskite a sosyete an sa ke nou viv. Eske nou la Richard? Imajine w, ou kapab te kapab viv avèk plizyè moun nan yon kay. Donk se pa yon kesyon de refije. Kòman nou te kapab di li pa yon refije? Depi chak moun nan chanm yo, chak moun gen yon vi ki trè konpreyansiv, nou pap fin di l refije. Èske w la? E m pral fè w konprann tou yon lòt reyalite sou menm pwen sa. Oke, moun nan li menm li gen dwa bò kote w pandan se ke l bò kote w lan. Alò m pa vle pèsòn moun konprann ke se avèk li m ap pale. Ou pa nan mande moun padon. Ou ap fè emisyon, ou wè w depi la, ou anfas la, ou tou w ap gen moun devan w. Moun nan gen dwa, tande, imajine w, ok, imajine w Alyès, Legliz y ap preche. Ou gen dwa se frè m, ou gen dwa se, ok, nou se 3 frè, ok, men nou met se 3 frè, nou akonpanye de yon lòt moun ki nan kay la. Pandansetan ke nou akonpanye yon lòt moun ki nan kay lan, èske w la? E nou deja 3, nou pi fò. Èske w la? Moun ki ap viv avèk nou an, pandansetan ke nou nan nesesite an, swa ke nou p ap travay, oubyen se yon sèl nan nou k ap travay, èske w la? Ki k ap sipòte 2 sa k p ap travay yo. Donk, nou antann nou, nou ap manje yon sèl manje. Èske w la? Nou ap manje yon sèl manje. Donk, nou gen yon sèl. Nou 2 an k ap peye. Moun k ap travay yo, se nou k ap peye pou bil epi pou kay. Èske w konprann sa m vle di w la? Kan moun nan ap travay. Imedyatman ke moun nan vin pran travay, yon mwa, 2 mwa, li menm ankò ap eseye kreye, e sa ke m kapab di an gwo de zigzani pou pwouve moun ki te la ki te bon yè an, li pa bon. Donk, se lè sa ke yo wè pou yo kapab gen yon vi a de. Se lè sa ke yo kapab wè pou yo gen yon vi familyalman. E se youn nan bagay ke m ap voye yon gwo kout chapo pou yon seri moun ki pran inisyativ, ki di, menm lè ke yo nan yon kay ki koute yo 6 a 700 reyal, men si se li menm avèk mari l k ap viv nan kay la, yo chwazi pou yo peye l a de, ke yo viv a de. Donk, m di yon gwo bravo pou yo, kenbe la, fè efò sa. Depi w al chèche moun pou ede, se ènmi w al chèche. Se ènmi w al chèche. Paske imedyatman ke w fin bay moun nan ray, li kapab repati konplètman pou tèt li, donk li pa wè e kòman ke yo t ap ede l, li pa wè kòman ke nou menm ki te deja gon vi oparavan. Okontrè, lè l ap kite w sou betize, sa ke l genyen l ap sòti nan kay lan, l ap pase yo sou ou. Èske n konprann? Alò, mwen menm, pou m te kapab di w, mwen pa t konnen, mwen pa t konnen, mwen pa t konn sijè an, Richard. M pa t konn sijè an. Men piske sijè an t ap travay nan ou kèk jou, donk ou vini avèk li, men lè ke m ap prezante eskiz, toudabò, an se sans, Frantz viktim anpil de sitiyasyon sa. Si w pa vle pale, ban m pale. M ap pale. M ap pale poukisa k fè ke m kapab chwazi pou m di w m ap pale. An gwo tout moun konnen Frantz se demokrat. Èske w konprann sa m vle di w la? Demokrat lan, li pa konn genyen oken rezèv. Donk, si se pou kesyon mizik, ou kapab kite mizik la ki sijè. Ki se di, Wadner peyizan lakay ki di li bezwen yon moun ki ka konprann lè yon moun ap bò kote l, li pa ka jwenn. Poukisa nou pa vle fè linyon? Se nan simityè nou pral fè linyon, wi. Epi, Dieudonné Larose ki di ankò, si nou bezwen peyi n mache, fò nou aboli ipokrizi, mechanste. Ipokrizi, e pou n ka gen demokrasi, pou peyi nou mache. Paske tout mizik sa yo t ap travay nan mwen. Sa se kesyon l ap poze a Bondye. Kote l di, li di, kilè pou n ka konprann sa? Kilè yon moun ka konprann yon moun bò kote l? Se sa Wadner peyizan lakay di. Se sa. Paske, wè menm kòman bagay la ye. Si w pè pale, mwen menm m ap rive ladann. Mwen menm m pa gen, m pa pè pyè. On mòd Estimable ki di, pa gen kout poud bò isi, li pa manje kay moun pou pran pwazon. Se ke lè w rive nan yon bit pou di verite, se di verite. M gen yon slogan, tan ke pou m pa di verite, m pito pa pale. Depi w wè w ap di yon koze la, si m di verite a, l ap kont ou, ou wè m pa pale menm, konnen gen yon verite ki kont ou ladan l, ou konnen m pa pale. Depi m pa ka di verite a, m p ap pale. Pandan ke Richard, fòk nou avantire e pou e deba a, men nou konnen sa yo yo primòdyal. Kòm legzanp, nou genyen e Dave Jean Malanba, Malanba, ki ap obsève nou la a e ki estime ke nou ap debat yon bèl sijè oubyen yon, jan n te kapab di l lan, aswè an. Alò, Dave, donk mwen salye ou e m salye tout fanmi ou. E anplis n ap mande w pou pataje e envite zanmi ke w genyen e nan, e alò nan tout entegralite. Èske w la? Donk, kesyon jalouzi an, ipokrizi an, pou nou wè kòman nou kapab gen yon lòt sosyete nan sans nou menm etanke Ayisyen. Yon lòt bagay. Yon bèl alyans kanpe. Yon bèl alyans kanpe. Wi, bon, sof ke. Pa tounen vin jwenn nou ankò. Ok, bon, mèsi. Donk, alò, mes chers amis, donk, Richard vle rejwenn alyans. kreye tout nasyon sou latè. Yo di m se ou k bay chak nasyon koulè po yo. Yo di w kreye latè pou lèzòm abite. Men poukisa w kite lèzòm limite yo? Yo di m se ou k te detwi Sodòm e Gomò. Yo di m se ou ki se vrè Bondye lanmou an. Yo di m se ou k ka fè dyab la rete anpè. Pouki lanmou pa desann sou kriminèl yo? Kouman lèzòm fè mechan konsa? Oh, kouman lèzòm fè kriminèl konsa? Oh, kouman lèzòm fè ap detwi konsa? Oh, te manje ou pa jamè di yon mo. Ok, brèf, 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 nou retounen. Aprè pwochèn fwa se pou banm lapè final nan mizik la. Yon fwa ke nou tounen, m pa konn si w banm. Elifan, jwèt pou ou. Ouvè w, ouvè w nan sijè a, paske sijè a deja nan men nou. Alò, pou byen di nou mesye, nou t ap pale de Ayisyen, men, an gwo, m kapab di nou son pwoblèm lèzòm. Èske nou la? E gen kèk ka, mwen menm pèsonèlman, ke m konstate o nivo etranje kòm, alò pou nasyon brezilyen an tou. M pa konnen si se nan konpòteman nou, fason ke n ap viv antre nou kòm Ayisyen. Èske nou la? Pafwa, blan an souzestime nou anpil. Èske nou la? E. Non, pa nan kòmantè non, sof ke m avè w. Yon bagay ke m pral fè nou konprann, pou m di w ke s on ka lòm, men menm lè ke Ayisyen an plis egzajere nan sans ipokrizi an, èske w la? Men, ok, yon bagay ke m pral di nou. Tèl kòm si nou ap viv o nivo de sosyete an la, nou vini ke nou jwenn blan ap travay. Nou antre pran travay tou. Blan an posede kay, blan an posede machin. Si ke nou pran travay, e pa ka gon etonman bò kote blan an tou, pou nou posede ni kay, ni machin. Èske w konprann sa m vle di nou an? Donk, e m t ap pale avèk yon brezilyèn ki se zanmi m, k ap di pou brezilyen ke nou genyen ki rasis yo. Lè ke nou fè yon efò, nou menm etanke Ayisyen, o nivo de sosyete a, nou konnen gen anpil, e plizyè Ayisyen ki achte machin, espesyalman pou vil kote n ap viv la nan Encantado. Èske w konprann sa m vle di w la? Donk, e li menm, brezilyèn nan konn di m, blan ki rasis yo konn di, kè, kòman Ayisyen sa yo fè jwenn posiblite pou yo achte yon machin? Jan ke yo di, e ann Ayiti bagay la pa bon. Jan ke yo di se mizè, se tout yon seri jan de bagay, e ke nou pa kapab site la a, ki pou nou. Kòman Ayisyen sa fè genyen machin? Èske w la? Donk, èske l ta sipoze konsa? Nou se Ayisyen? Ayiti gen machin. Ayiti gen machin. E si w ap swiv tou, yo tèlman pa konn anyen de nou menm, pou lakay nou, yo konn kesyone nou, mande nou, èske nou menm nou dòmi nan kay? Èske nou gen frijidè? Èske nou gen frijidè? Èske w konprann sa m vle di w la? Èske nou gen yon ansanm de bagay e ke yo menm yo gen lakay yo? Èske nou la? Men poutan, malgre, e poutan, m panse ke gen anpil Brezilyen k ap viv la pou eta ke yo ap viv, se pa kamarad kèk Ayisyen k ap viv nan peyi an. Sòf ke, si nou jwenn tretman sa a e nan milye kote ke n ap viv lan, donk n ap remèt responsablite a avèk konsène nou yo, ki pa pran responsablite yo, moun ki ta di kòmsi se yo menm ki gen peyi a nan men yo pou òganize l, byen striktire l toudabò. La, ou vin jwenn kote nou rive, moun yo ap mal regade nou. Malgre sa, Ayisyen pa vle met tèt ansanm pou ke yo di yo ap antann yo antre yo. Alò, an nou swiv pou nou ta wè, m panse ke Alyès kondwi, m kondwi, pa vre? Menm lè ke nou ta gen yon kat ki di permis de conduire avèk nou la, si nou ta jwenn yon Brezilyen ki gen yon machin nan men l, pou n ta di, enben, prete m machin sa pou m vire la al la. L ap di w non. Èske nou la? Ann swiv lakay nou pou machin ke nou fè eksperyans. Vil la la a, yon seri Brezilyen ki gen yon seri, bon, ti bwat alimèt nan men yo. Donk, si ke yo ta gen sa menm, se ta pi di. Èske w konprann sa m vle di w la? Alò, e. Pa konfonn rasis ak ipokrizi. Non, e alò nou pou n rejwenn, pou n rejwenn, pou n rejwenn, pou n rejwenn Dave. Donk, ipokrizi an kapab tèlman, e, alò se yon viris ki tèlman, e, rantre nan venn ou, sa kapab vin retwouve w ou lè de alafwa. Ou ni rasis lan, epi ou ni ipokrit lan. Èske w konprann sa m vle di lan? Donk menm nou menm tou nou rasis. Èske w konprann sa m vle di? Menm nou menm nou rasis. Alò se ta, se ta, nan sans ke Dave te gen dwa fè m konprann li an, li te kapab de sijè ki kapab diskite, alò separeman. Alò Dave, se yon bagay ki lakay mwen trè trè konpreyansif bò kote w, nou pa gen pyès pwoblèm. Donk si w mande ke pou nou ta gen yon limit e pou diskisyon an, donk mwen premye bagay m ap salye ideyoloji an, mwen apresye l. Donk n ap fèmen parantèz sa, donk pou nou kapab avantire sou pwen kòm esansyèl nou genyen ki se ipokrizi an. Aliens, avan mwen ba ou ankò, m ap repale toujou pou m ba w fòs pawòl la. An ipokrizi ki lakay nou Ayisyen, mwen se zanmi Alyès. Lè m jwenn Alyès, m gen bèl akèy, bèl afeksyon, m ap manje avèk Alyès. Epi m ap kritike l aprè. Lè m ou gen yon bagay ki pa bon, m se zanmi w, m dwe di w Alyès sa w fè a pa bon. Mwen menm si yon nèg vle byen avè m, w ap byen avè m, paske m ap di w li. Ou mèt te wè m ale, m pa pran w tousuit pandan w an kòlè a. Ou fè yon bagay, yon aksyon, ou fache, ou nan mitan moun. M pa p rele w nan mitan moun pou m fè l non. Aprè m pral jwenn ou an men ankò. Paske m pap santi m alèz tout tan m pa di w anyen. Fò m di w sa w fè a m pa renmen l. Ou sonje kijan nou te vin zanmi isi a? Wè. M vin la, m soti sou yon bisiklèt, m lage nèg yo, bisiklèt mwen nan men nèg yo. Nèg yo pran l, m devan, epi m rete m pa jwenn nèg yo. Pou jis lakay, m pa jwenn bisiklèt. Kounye a sa rete ban mwen, m ap fouye nèg. Fò nèg yo di m ki kote yo pase, kisa yo fè m pa, yo pa t vle m pou m wè. Ki koz yo pa jwenn mwen nan wout la, yo fè lòt wout. Sèke m pa nan ipokrizi. M ap di w sa w fè m nan, m toujou vini, m ap m prale mèt te kouche nan kabann. Alyès, mwen vle tande nan men w tou. Kòman ou viv sa yo? Paske m ap viv avè w, m ap fè ipokrit avè w. Men se fò nou konn sa k ipokrit la, nou santi l, nou wè l. E nou wè menm anndan legliz, nèg la ap preche, l ap voye toya sou yon lòt. Sou yon lòt. E Bondye te voye wa kote, e pwofèt la kote wa David, poutèt David te fè yon peche. Li pa t fè l avèk ipokrizi, sa fè, li te pran wa a avèk ti pawòl dous. Pa monte sou nèg la, fò monte jwenn li an dirèk. Pa al pran l sovaj. Ou pase pa sou kote, epi pou vini pou rive nan pwen ou bezwen an. Alyès, di m kòman w viv ipokrizi a pami nou menm k ap viv nan peyi etranje isit la. Bon! Ou sot fè yon bèl rale la a. Frantz sot fè yon bèl rale e ou menm tou ou retounen fè yon lòt bèl rale ankò. Jis pou nou kapab mete limyè sou kesyon an pou sware a. E, mesye, pou mwen menm, fason mwen menm mwen viv e jan Ayisyen ap viv an ipokrizi ansanm avèk lòt frè e sè ayisyen parèy li. Mwen menm, nan ministè de travay mwen, m viv sa byen, m viv sa trè byen. M pran nan ti anviwònman ke n ap viv lan la a. Alò, si ou menm ou pa moute moral ou wo, jis pou kapab konprann pami ki pèp w ap viv, mesye, m p ap ba w manti, w ap pase trè lèd. M ap imajine byen, m ap gade byen tou, anndan Dalia a, Ayisyen avèk Ayisyen k ap detwi pwòp Ayisyen parèy yo. E blan pa fè sa avèk blan parèy yo. Pou m eksplike sa m di a. Alò m p ap travay nan dezòd sa, m p ap travay nan abati, men m ap travay nan sektè embalaj. Men m toujou tande kòman Ayisyen k ap travay anlè nan dezo sa a ap ki vle detwi yon lòt Ayisyen ki bò kote l. E fòk nou pa bliye tou menm nou menm nou jwenn li a de zye nou kòman Ayisyen ap goumen ansanm avèk Ayisyen. Konbyen fo-t-il de tan pou Frantz t ap travay menm kote ansanm avè m pou se goumen pou m wè pou m goumen ansanm avè l e m konnen si pou m goumen ansanm avè l anndan konpayi an non sèlman l ap pèdi m ap pèdi n ap pèdi travay e nou pral chita epi nou pral retounen chèche yon lòt travay. Poukisa yo pa ka mete nan tèt yo, bon ok, ilèvrè m konnen sa yo fè m nan mal, sa Frantz fè m nan mal, sa Richard fè m nan mal, m ap rejwenn Richard deyò a, menm lòske m pa pral goumen ansanm avèk li, men m ap fè l santi, m ap fè l santi ke sa l fè m nan pa bon jis pou l pa rekòmanse. Sa fè 1. Mesye, Pa bò kote m mwen menm m ap travay, alò m ap tou lanse mesaj lan e pou tout moun k ap gade, espesyalman avèk nèg k ap travay bò kote m yo. Mesye, gen yon tan poz. Ilèvrè, tout moun rekonèt tan poz lan anndan Dali a se 15, 20 minit li ye, pa plis. Ou konnen, si toutfwa yon blan pran poz, Ayisyen an ap jere tan poz blan an, li pa pral pote l bay yon chèf, men pou otan, Ayisyen parèy ou a, lè w pran 20 minit oubyen 25, 26 minit, ilèvrè ke w pa t ka pran 25 minit lan, ou pa t ka pran 26 minit lan, men o nivo de fatig ou vin di w ke monchè, fò w ti chita toujou, paske lè w ap travay sa vle di w fatige. Ou konnen Ayisyen an li menm, l ap jis leve, l al kote chèf lan. E l pa menm konn sa k te nan lide chèf la. Si chèf la te anvi voye yon moun ale, e pandansetan l te tou an kolè, li tou jwenn ou pandan yo vin pote plent lan ba li a, li pase men, li pran non sa a, li voye pase nan eskritò l anlè a, bon gade e ou revoke jodi a. Kiyès ki fè sa? Yon Ayisyen. Gen Ayisyen anndan Dahlia a e nan Encantado ki menm poko ap travay, ki jis vle detwi yon moun a pwòp bouch li. Ke li di yon pawòl ki verite, ke l pa di l ki verite, men l jis di l sou jis pou l degrade w. Èske w la? E m sezi wè yon moun ki pa rekonèt yon moun, li jis vin wè l isi an, nan Encantado, pou ke li menm li te gentan konn tout istwa de li menm, san ke ou menm ou pa t mete l chita pou l te di w men kiyès ou ye, pou l te fè yon konesans ansanm avèk li. Alò, moun nan, ou te kapab byen, se ou menm ki pral sove l pi devan. Men lè l vin fè sa, avèk ki kè, si oubyen si se pa ou menm nan pwòp konsyans pa w, ou konnen ke menm lòske moun nan fè w mal, ou p ap rann mal pou mal, pou ede l. Èske w la? Mwen menm mesye, m san ipokrizi, mwen bay èd mwen avèk plizyè moun nan fason ke m kapab. Èske w la? Men pou otan, redevans yo se pa sa ke m jwenn. M pa jwenn byen pou li byen. M jis bay byen e rekonpans mwen li toujou mal. M pa janm dekouraje avèk sa paske yo di, gon pwovèb ki di sa w bay a men goch, se avèk men dwat ke w pral jwenn li. Èske w konprann sa m di w lan? Alò, m vle lanse yon mesaj e avèk. Alò se pa pou yon mesaj final, m vle di yon moun k ap travay nan Dalia oubyen nan yon lòt empresa isit o Brezil sa, ou do renmen yon pwoch ou, renmen yon pwòp Ayisyen. Kòman w te ka fè konprann yon Ayisyen ke w fin vle detwi swa a bouch ou oubyen l t ap travay yon kote, w al pote l bay yon chèf yo revoke l, epi pi devan ou pral jwenn se malere sa a oubyen se moun sa a ki pral chita bò yon kwen l ap chita mande. Ò, li te nan menm konpayi ansanm avèk ou. Èske w konprann sa m di w la? Pa bliye, lè w nan yon kay isit aletranje, chak mwa regilyèman, pou peye chak mwa. Kòman w ka konprann si w p ap travay e ou pa gon moun ki t ap ede w deja, ou t ap travay kounye a ou vin pèdi travay ou akoz yon Ayisyen parèy ou ki te koz ou pèdi travay ou? Mesye, alò. Mèsi Richard pou bèl kesyon sa a ke ou te poze m nan. Alò, yon lòt bagay, Alyès, pou fè swivi de sa ke w ap di an, menm lè ke nou gen anpil entènot kòm Janiel, nou deja salye l trè fò, epi nou genyen Dave, ki la k ap fè nou anpil. Mèsi Dave, mèsi, mèsi, mèsi Dave. Avèk Mondelis tou ki di li depi Chili l ap swiv nou. Ok, donk nou salye tout moun sa yo an jeneral. Alyès, pou sa ke m kapab di e m viv nan sans ke n ap diskite la a, mwen menm pèsonèlman, e m s on nèg, m ap travay an sans yon bon samariten. E mwen te kwè ke tout moun, swa ke Bondye oubyen ann di Lisifè ta voye sou wout mwen, paske se yo k ap batay, mwen ede l, m sove l de jistès, oubyen kwakseswa jan l te ye, oubyen yon vi mizerab atèl pwen ki pa reprezante o nivo de sosyete an, se Frantz ki te ede l. Frantz ede l, nan yon inisyativ kote ke l p ap resevwa yon redevans de moun nan ankò. Ok? M pa fè pou m resevwa. Èske w konprann sa m vle di w la? Donk, lè ke ou nan, lè ke ou nan don o nivo de sosyete, oubyen èd o nivo de sosyete, se pa biznis ke ou ap fè. Alò li enpòtan tou, pou fason pou moun, pou fason moun yo ap redije an, jis nou pale konsa pou moun yo pa swiv liy sa a e ale nèt. Men sof ke pou yo fon ti retrè de yo menm. Alò nou gen Jean Aniel e Dave ki ba nou yon bèl ide. E sa yo se kle. Se sa yo, se sa yo menm yo ye. Dave ta fè nou konprann ke il sifi ke nou pa gen sa yo rele sans de konsyans pou degaje lakay nou, pa gen anyen k ap chanje. Si w pa gen konsyans, ou pa renmen moun avanse non. Sa w di an, se esansyèl. Se esansyèl pou m ba ou talè Richard. Se konsyans. Se avèk konsyans, tout redijman ke w pral fè ki move, ki pral sansibilize w pou di enben ok sa a m pa sipoze refè l, m pa sipoze redije konsa. Se konsyans. Men toutan ke pa gen konsyans, donk ou p ap jwenn anyen ankò. Epi, gon lòt bagay ke nou kapab di, kòm nou te rantre, m pa t chwazi pou m te rantre nan kad travay espesyalman sosyete Dalia, malgre se la nou, se la nou plis o nivo de sosyete an. Yon bagay ke m ta vle nou konprann ke jodi an, m se yon Ayisyen k ap travay Dalia, sosyete Dalia, espesyalman nan sektè Dezosan. Èske nou la? E mwen menm, moun pou m fè konfyans, pou m ta gen yon ekstansyon oubyen yon pwomosyon, m genyen l deja. Moun ki anfas ou menm, ki anfas mwen menm, se djòb li, se rèv li, li anfas ou deja. Èske nou la? Konprann byen, kapab gen yon afwontman kòm divèjans ant mwen menm avèk Richard. Anndan Dezosa kòm de kòlèg, nou trete l konsa, kòm de kòlèg ki ap travay pou Dezosa. E nou gen chèf kòm sipèvizè pou sektè a, e rele nou pou al konvèse. Donk nan lofisin oubyen nan salinya. Èske w la? Tout Ayisyen gen yon soupsyon. Lè m di w tout Ayisyen, ou konn kiyès ki pa gen soupsyon sa a? Si w gen madanm ou anndan l pa genyen l. Si w gen yon bon zanmi ki byen avè w tout bon vre li pa genyen l. O, nèg sa a yo rele, apa yo poko di e? E admeton ke yo te fè bò salinya, oubyen si se ou menm ki te gon entèpretasyon o nivo de langaj. Lè w vini, yo di w men, yo ba l grenn cho, oubyen yo voye l ale. Poukisa se sa ke moun nan ap tann kòm repons? Èske w la? Mwen menm, sa ke m ap di an, konplètman, e si m manti, e gen moun ki ka pote yon demanti fòmèlman, m di moman kote ke m ap pale a la. Wi, sitou mèdam yo. Ki konn nan pwoblèm anndan. Sa ke m deplase, m al lakay yo, m pale avèk yo. Donk, tèl konpòtman pa sipoze afiche. Konpòtman afiche an, li se yon imaj de mal pou mwen menm, pou ou menm, pou tout frè nou. M pa dakò l. Eseye fè yon, eseye panse yon lòt fason. Donk, si ke nou ka fè lapè nan pwoblèm ke n te genyen an, ke nou fè l, m konn preche yo sa, oubyen si m pa kapab al lakay ou, m ankete, m gen nimewo telefòn ou, m rele w nan telefòn, m pale avè w. Alò m pa bezwen fè pèsonalite nan sans sa. Sa m konnen, m fè travay sa paske se sosyal ke m ap fè. Èske nou konprann sa m vle di nou? Gen moun, okontrè, anndan an si gon ti bouch bat antre nou. Bon bagay m pral vin di w. Ou konnen anndan gen Iran, Irak. Oke? Gen Iran, Irak. M antre jodi an, m se patizan Richard, Richard pa patizan Evens. Ou pa gen dwa gen afwontman oubyen yon kominikasyon avèk Alyès. Bagay sa yo li lè li tan pou yo fini. Mwen menm m kapab gen, tande, m kapab gen yon fanm ki fanm mwen. Èske w konprann sa m vle di w? W ap ban m tout sèvis ke w ap ban mwen, se fanm mwen ke ou ye. Ou pa zanmi Alyès, ou pa ka ban mwen entèdiksyon ke pou m pa zanmi Alyès. Èske w konprann sa m vle di w? Se jis pou montre w. E yon bagay pou m retounen sou sans ipokrizi an. Lè yo rele w o nivo de Salinya a pou konvèse avè w lan, W ap jwenn, premyèman lè moun nan vin kesyone w, sa w te gen la a? Sa yo di w la a? Il suffit que ou gen, il suffit que ou genyen yon repons ki favorab avèk ou menm, Ou esplike, enben men sa k sòti pou mwen wi. E yo pran pòz yo kont chèf la. Men se pa vre. Lè w vire pou wè. Lè w vire pou wè. Ipokrit. Èske w konprann sa m vle di w lan? Lè w vire pou wè. Avèk tou, m konnen gen yon seri moun ki fè anpil bagay, swa ke nan rantre nan koze moun, ki fè ke moun kapab gen pwoblèm ansanm avè w. Si ke ou vin gen yon afwontman avèk yon lòt kòlèg anndan an, wi, w ap jwenn gen moun k ap toujou tann yon move rezilta pou ou. Swa ke yo te di w yo ba w lis a Gaza, oubyen yo te di w konsa, men pase anlè a, yo di w konsa avan. Epi ou pral wè tout kòmantè k pral fèt. Èske w konprann sa m vle di w? Menm ni ou pa t wè anyen Donk, mwen menm, jan de bagay sa yo, mwen pa fin twò dakò nou menm Ayisyen pou n antre nan lojik sa. Yon bagay ke m vle n konprann, yon Ayisyen ki vin la a, pandansetan ke ou vin la a, ou vle pou ta di ke si ke ou gon imilite de pli ke 100, alò si gen 101 Ayisyen nan travay lan, gen yon grenn sou 100 an, yo ba w yon ti imilite, pandan yo ba w ti imilite a, olye ke pou ta pwoteje pwòp nasyon pa w lan, se li w trayi. Ok? Menm lè ke mwen menm mesye, m pa vin pale avèk pèsòn moun. Jeneralman m viktim de sa yo. Non, se pa plenyen. Non, tande, fò ka fè enimerasyon. Non, se pa padon ke m ap mande Richard. Men fò di bagay la jan l ye an. Ou pa wè Anèl jis ap kouri la, l pa janm mande padon. Wi, bon, jiskaprezan se yon sòlda vivan ke l ye. Èske w konprann sa m vle di w la? Alò, pou m montre nou nan ki nivo ipokrizi an gentan lakay nou. Alò, kesyon nou te kapab poze avèk tèt nou menm ki la, e anplis entènot yo, viris sa ki gentan sakrifye nou nan eta ke l sakrifye nou la, kijan viris sa pral sòti lakay nou? Alò, Frantz, pa bliye fò m di w yon bagay. Yeah. Alò, nou t ap pale de Dalia. E se yon bagay nou ka fè. Nou menm, kòm nou, etan done nou menm n ap fè sosyal, fòk nou kapab pwojte kèk randevou pou nou kapab chita pale avèk kèk moun ki petèt konsène, jis pou nou menm nou kapab rechèche yon amou lakay nou. Paske nan Encantado a la, mesye, nou gen anpil nan nou menm ki ka resansiblize moun sou sa k rele amou pou yo kapab genyen lakay yo, pou nou al fè chita pale, jis pou nou kapab chèche yon òganizasyon avèk Ayisyen ki la. Èske w la? Paske gen anpil nan nou la ki kapab preche lanmou pou nou detwi lahèn. Èske w la? E sou track sa tou m ap salye Yvain Medina, Abela Augustin, e Wesley Aristide, e kòlèg de travay mwen sa yo, se youn nan nèg yo ki toujou ap preche lanmou e toujou ap ban m bèl konsèy tou. E pou sa tou, m salye yo. E pou moun ki fèk rantre anba live la, n ap voye yon gwo salitasyon pou yo tout. E Chaleron, Charles, e Jean Aniel, e nou salye tout moun ki deja konekte anba live lan. Deja, medam e mesye, se pataje, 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 avan ke nou menm nou kapab tèmine emisyon sa a. E emisyon sa a tou li pwojte pou chak jedi, samdi, e se 2 jou sa yo w ap toujou kapab jwenn nou nan emisyon sa yo pou nou pale de sa ki n ap preche kòm byen lakay nou menm kòm Ayisyen. Alò, e m panse ke Richard. Ban m fè yon ti salitasyon, m ap voye yon kout chapo pou tout ansyen moun ki t ap viv nan Encantado. Yo di tout ansyen yo te pi bon. Wè. Nan tout bagay ki ni vi Ayisyen lontan, ansyen yo te pi bon, yo te plis viv ansanm. W ap viv lakay avèk yon moun. Ipokrizi. Jounen jodi an, li la avè w, li pa vle fè anyen nan kay la. Kite l ta soti l al ret nan lòt kote pou wè kòman l ap pran swen kay kote l rete a. Non, se egzak. Le pli souvan, se sa ou toujou jwenn. Alò, moun yo ap monte an kantite. Donk, fòk nou kontinye salye yo, men n ap mande yo pou yo pataje tout dabò. Mèsi pou Chikito ki pran ti chèz ba l pou l swiv. Wè, alò Chikito, afè pa mwen, bon. Zanmi pa m, respè pou ou, pataje live lan. Chikito, men nèg wa. Ou konnen mwen m pap dòmi a anyen nan mwen menm. Yon bagay, yon bagay, yon bagay ke. Verite. Tande, yon bagay m ap di nou mesye. E tout moun k ap viv, ann eseye konprann li gen 2 san. Èske w konprann? Li gen yon san pou l metrize e pandan yon sètèn de tan. Men an pèsistan sou san ki la pou metrize an, Men imedyatman ke nou te kapab di, e san ki pa pou moun nan, li travèse, ok, kouramman de venn li, li kapab reyaji nenpòt fason ke ou pa ta panse. E m panse ke yon bagay pou nou kapab wè e nou te kapab diskite ansanm la, kòman e pafwa e brezilyen an, kòm n ap viv pami yon pèp brezilyen, li diferan nan konsyans li ke nou menm Ayisyen. Sa e pwoblèm edikasyon wi. Lotrejou, bon, pa twò lontan. Edikasyon ni endikasyon. Tande, tande. Le de bagay sa yo ansanm yo diferan. Yo mal endike nou. Wè. E yo mal edike nou an menm tan. Tande, pa twò lontan mesye, e nou genyen yon Brezilyen. Ok, men il sifi ke nou Nou la, nou kapab defann tèt nou. Men defann tèt lan, li gen yon dimansyon o nivo de lang. Èske nou la? E Brezilyen an pase anlè a, li bay doleyans kòman l viktim, jan l viktim nan, se Ayisyen an ki viktim li, nenpòt jan l ye, yo ba li tout prestasyon legal li. Epi yo lage Ayisyen an sanzabri avèk, m pa fin twò kont sosyete an non. Èske nou la? M pa fin twò kont konpayi an, paske konpayi an sipoze redije tou dabò selon ak endividi an komèt o nivo de sosyete an ke ann di e leta pa dakò. Tout moun konnen leta pa dakò moun leve men moun sou moun menm on madanm ke yo genyen lakay yo. Alevwa ke pou ta di ou ta gon kòlèg de travay. Si l fè on bagay, gen kote ke ou ka plente l. Si l depase sosyete a oubyen enstitisyon an, donk ou kapab jwenn e wòt jistis pou ki ba w e limyè oubyen kòmsi rezon sou sa ke ou genyen w ap sibi anba nenpòt moun nan. Ok, pa rapò sa blan an di an, sou Ayisyen an, kidonk, yo chwazi, yo divòse avèk blan an konplètman, yo ba l tout prestasyon legal li, men akizasyon vin tonbe sou do Ayisyen an. Alò, konpayi an pa pèmèt pou l libere frè kòm prestasyon legal pou li. Men, Ayisyen chache wout lajistis pou l sove tèt li. Ok? Sa k vin plis egzajere an, m gen yon blan ki se yon Brezilyen nan travay lan ki se chèf k ap kesyone m, Ayisyen sa a, kòman l viv pandan 4, 5 mwa li p ap travay, fòk li peye kay, fòk li manje, èske se lòt Ayisyen ki ba l ti, kòmsi ti sipò? Èske nou la? Pou l viv. Donk, mwen menm, mwen fè kou ay blan konprann ke bagay la vrèman konplike. Ayisyen an, li gen madanm, pitit, se sou responsablite l ke yo ye, yo pa anndan peyi an. Ou konnen, pandansetan ke m ap pale konsa avèk Brezilyen an, just men l pase yon chèf wi. Men nou konnen lalwa se lalwa. Èske w konprann? Yon chèf wi. Epi m wè misye ap siye je l, dlo ap sot nan je misye. Mwen menm, jis pou m pa fè swivi de li, jis m tounen fas ba li. Ki Ayisyen k ap fè bagay sa a? Non, Ayisyen, Ayisyen kontan. Ayisyen lè w tonbe nan pwoblèm, Ayisyen bat bravo. Se fèt ke l louvri chanpay pou ou pou pwoblèm ke w genyen an. An mòd Moyiz Janchal, li woule nan pikan. Èske w konprann sa m vle di w lan? Wi. Wi, m salye w tou. Donk, gen de bagay, jan Dave te di l lan, nan konsyans nou, ann goumen pou n wè, pou n konsyantize tèt nou, pou n sòti de bagay sa yo. Donk, tout sa yo se de ipokrizi, se de jalouzi. E se menm jan tou, pandanstan ke moun nan gen dwa la, donk, l ap chante mizèrikòdye w nan pwoblèm ke w ye a. Pou otan. Pou otan li kite w la. Kè l pa libere. Epi kè l pa libere. Egzakteman. Mèsi Tikito pou nou toujou sou menm liy nan zanmi m. E se toujou menm sa k rele ipokrizi an. Se lè ke Ayisyen an, li, moun k ap viv bò kote w lan, li montre w ke li ap avè w, men pou otan, e li menm k ap manje w lan. E ban m di w bagay, Tikito, e kòm ou konn sa k rele ipokrizi, ou konn sa k rele la, malpalan an. Gason pla, wi. Zanmi m, gen de bagay, ou wè n ap pale la a, ou wè ou menm k ap ankouraje nou an zanmi m, lè m di w ipokrizi a, Gen moun ki jis pase inyore nou. Se a rele ipokrizi tou wi. Paske si l wè 3 ayisyen chita yon kote nan live, li pa fè yon ti pase pou l pataje, li pa fè yon ti pase pou l tande sa k ap fèt la jis pou l tire yon leson. Se yon ipokrizi li ye. Yon bagay m ap di nou kòm. Talè wi Frantz, talè wi. Ban m di w bagay. Mesye, ipokrizi, inyon an, m pral montre nou kote nou menm nou pèdi sa k rele linyon. M te kapab di ankò, sa k rele koperasyon an. Men ki sa l ye? Kòman w te ka fè konprann nou pral rive nan fen dane? Deja nou nan mwa desanm. Kisa sa t ap defann, kisa sa ta pral retire nan nou pou nou te reyini an yon sèl, menm lòske se pa tout moun ki te gen dwa vini, pou nou te fete yon bèl fèt fen dane ansanm. Antre nou menm. Nou te montre senbòl drapo nou. Alò, gad ki mesaj, gad yon mesaj ke nou ta pral voye avèk lemond antye, avèk tout Facebook, avèk tout rezo sosyo e avèk menm pèp brezilyen k ap asiste nou la. E m p ap ba n manti mesye, nou fèb la isi nan Encantado. Se paske blan wè nou pa gen inyon lakay nou. Èske n la? Se paske blan wè nou menm nou pa gen inyon anndan lakay nou. Lè blan wè se ni nou menm ankò k ap koz yon Ayisyen revoke. Epi se li menm ankò wi ki pral pote nou ale. Fò pa bliye tou Frantz, de fèt sot di sa la. Yon bagay m ap di nou tou. Pa kite ipokrizi ni rasis lan pa konpare w. Se de bagay li. Se de bagay. Li ta sipoze de sijè. Wè depi w ipokrit, ou jalou. Depi yon jalouzi, e ou vin mechan. Paske pandan m ap fè ipokrit sou ou a, m pral bay lòt ti kote de ou, epi lè m jwenn avè w, m ba w bèl akèy, bèl afeksyon, m toujou zanmi w. Men, jou yo ta deklare w ke se mwen menm ki nan eta sa, w ap sezi. Yon bagay ke m ap di nou, yon bagay ke m ap di nou mesye, tande m. E depi m nan Dalia m pral gen 4 an. Ayisyen souvan sòti anndan Dalia pou se afwontman kote ke 2 moun goumen. Yo plis sòti nan sans sa. Men pou n pa konstate ka a, sa a, fòk m di l. M sonje depi m anndan an, te genyen 2 Brezilyen sèlman ki te fè yon ti bagay. E pa anndan travay la, sou lakou travay la. Donk yo te konstate sa, e yo te voye yo ale. Men pandansetan ke yo te vin di se yon politik, kote m te vin wè se yon politik, menm lè se pa t yon politik tou, men ann tou wè blan an pwouve l ke l diferan de nou menm. Pandansetan ke yo voye yo pase yo anlè, yo voye yo pase yo anlè ansanm. Oke? Okou de la wout, lè yo sòti anlè a, m retwouve yo bò makèt la, m ap pale avèk yo, yo ban m, yo bay lamen, yo bay akolad, pou moutre ke yo pa gen anyen, yo antann yo, se yon bagay ke yo te fè, pou yo te kapab met dlo deyò. Pa kont, pandan n ap swiv kòmantè yo, Chaleron di manti n ap fè la. Bon. Bon, Chaleron! Chaleron, nou gon nimewo ki anba live lan. Deja, nimewo a deja lanse. Èske nou prè, èske nou ban m pèmisyon pou nou bay aksè avèk? Non, nenpòt moun ki gen, ki ta vle pou patisipe, donk pa yon apèl, donk. Moun ki vle patisipe nan emisyon an, moun ki vle patisipe nan emisyon an, ou kapab rele nimewo a ekri deja ekri nan anba live lan. Ou kapab rele nan 51 9 82 67 43 23, ou kapab jis patisipe. Ou ka rele nan 82 67 43 23. Se nimewo sa deja ki lanse pou live la. Charly yon banm di w bagay, lè w di manti, fò w kapab di manti avèk fwon e ou menm pou pwouve l. Zanmi m banm di w bagay. Ou konn reyalite a deja. E E deja sa n ap di yo la a, emisyon an pou ou. Ou kapab rele. Ou kapab rele. Non, e deja e Alexandre, Alexandre e di m te ka di Tikito. Deba pa chanje zanmi. Deba pa chanje. Se jis nou rete sou lanmou an. Se amou n ap chèche, se amou n ap preche zanmi. Èske w konprann sa m di w la? Bon, mesye, m panse ke mesye, li enpòtan fò n ta obsève yon ti poz. E pandan ke n ap obsève ti poz la. Demokrasi. Konprann? Lè n tounen, n ap tounen danble. Nou jwenn sa k rele ipokrit lan. Nou nan kay ipokrit la menm. Wi, sa se yon bagay. Mes chers amis, eseye pataje, envite zanmi nou, paske emisyon sa k ap fèt aswè a la, se yon si bèl emisyon. Chikito, ou pran la, ou branche, ou byen wo. Ou konprann? E se yon avyon ou ye nan moman an, tèlman ou pase wo. Donk, e nou pa kite sijè an, men ou konnen sa ke n ap diskite an, li trè laj, ok? Men, n ap mande envite zanmi w, pataje nan tout gwoup ke w gen yo egziste. Ok, pa ezite fè sa mes chers amis. Kòlèg nou oubyen konpè Chaleron. Ya. Epi tou, Chaleron m ap korije w la. Kote n ye a, ou konnen mwen menm kijan l ye. Se jan w tonbe a Leron. Epi nan sosyete, yo pa di moun manti. Jenn gason. Ok? Ou kanpe devan moun pou di manti, korije w tande frè m. Ou kanpe, si w pa gen anyen pou di, ou pa ka ekri anyen, pa ekri anyen, pa di anyen menm. E ou parèt anba yon live pou di moun manti. Bon. Ou gade wè ou resevwa jouman. Yon bagay, yon bagay. Se te konnen ki te soti pou goumen nou la, epi nou di kote misye vin nan. Reprann, reprann sa. Nou pa vini pou nou di. Bon. Alò, mes chers amis, e nan moman kote ke nou rive la, n ap obsève yon ti poz tou kout. Men n ap tounen toutalè jis pou n kapab fè swivi sou sijè an. Ou menm ki gen kesyon, ou menm ki ta renmen patisipe, e swa pa yon apèl, Alyès, nimewo a se kòman? 82 67 43 23. Alò, mes chers amis, pran. Mèsi, e deja nou gen yon gwo potorik gason ki fèk antre anba live la. Anvan nou pran poz lan, nou gen Wesly ki se Leigo Destrado Cristo. Non. E misye deja antre anba live lan. Ou konn pwoblèm ga nèg yo tou. Sa gen ipokrizi ladann tou wi. Nèg yo pa vle vann sa ke yo genyen lakay yo. Bon, e fò pa bliye, fò pa bliye, nèg yo menm yo gen tan pa yo. Yo gen tan pa yo pou yo rive nan emisyon an. Non, E pa bliye tou. Imajine w, banm tou fè, banm tou fè sa a san ipokrizi. Lè ke ou gen Wesley, alò ki responsab yon pati o nivo de sosyete a, relijyezman. Ou la wi. Ou pa rejwenn li nan anyen ke nou ap ofri sosyete an. Sa yo se ipokrizi. Donk ou gen des éléments secrets ke w ap mennen. Li pa bon. Se eseye vin jwenn nou. Sa ke pou nou te fè an, ki se yon appel d'offre a tout moun. Èske w la? Donk, si ke nou fè l fason ke nou fè l lan, ou pa pot tèt ou vini. Donk, se nan sans e radikalman, ou toujou ap fè yon seri ti bagay kòmsi, bon, kòman m te kapab pa di? Donk, li pa apresyab. Ok? Alò, Wesley, nou salye w trè fò. Donk, nou swete w bòn emisyon, donk, aswè a. Epi, n ap tounen nan yon ti tan ankò apre poz lan. Ou la, Alyès? Renmen patri w, travay pou le byen, respekte lalwa aplike, respekte lalwa aplike. Yela lelele, yela yela yele, yela yelele, yele yela lala. Nou menm pèp ayisyen, nan listwa nou bay anpil egzanp. Malgre fos piblisite lòt nasyon fè sou do nou, nou gen kouraj, anpil matirite. E n konnen kisa nou vle. Daprè yon analiz, blan yo sezi yon peyi nwa gen dwa demokrat. Yo panse ke n t ap reve a yon misyon enposib. Malgre kolon blan te divize pou n pa janm wè sa, yo toujou di ras nwa pa gen inyon. Pèp ayisyen an avan. Deja anpil fi sakrifye pou sa, yo pase nan betiz, yon pèp ki anvi viv. Ya, ya la le le lo le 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 la, le lo le wa la, wi na va wè l. Hey! Sa k pase? Alo Fefe, men bon bagay, men bon machandiz. Du nord au sud, de l'est à l'ouest. Ay, si n vle vrèman demokrasi, fò n aboli ipokrizi, jalouzi avèk mechanste. Sa p ap janm fè lavi yon moun chanje. Si n ta renmen peyi n mache, fò nou elimine patipri, aplike lalwa kòrèkteman. Chak moun sipoze respekte lòd. Ok, nou tounen. Ok. Pandan ke nou tounen, nou tounen pou moun ki t ap fè nou de kòmantè. E n ap rantre nan faz sa. Yeah, n ap rantre nan faz kòmantè yo. Nan faz kòmantè yo, epi ou menm yon moun ki ta renmen patisipe pa yon apèl, donk nimewo a te deja bay deja. Eseye konpoze l sou telefòn ou, jis pou kapab fè pwen pa w lan sou emisyon aswè a. Anvan zanmi yo rele. An nou fè yon retrospektiv sou kesyon ki depi ki bò nou jwenn sa ki rele ipokrit lan. An nou wè mesye, la traite des noirs. Wi. Sa k te fè l, se pa t blan non. Non, okontrè, blan an. Se nèg ki kenbe nèg parèy yo ankò, y ap vann avèk blan. Blan yo pa achte yo blan. Pandan yo te ale pou yo achte yon blan. An Ejip gen blan. Ejip se an Afrik li ye tou. Pouki yo pa t vann nan blan sa yo? Hein? Dènmak, lòt peyi ki gen blan ladan yo, pouki yo pa t vann ladan yo? Pouki se nwa yo yo pran, nwè nèg ankò ki vann yo? Pou vini rive la an Afrik. Si te gen yon blan ki te vin nan koloni an, te asepte pou l te angaje l, yo pa t trete l tankou nou. Paske blan an toujou gen respè pou blan parèy li. Egzakteman. Bagay la vin kòmanse mangonmen Ayiti 91. Lafontan fin fè eleksyon, eleksyon byen pase, Aristide rekonesan anvè Lafontan, Aristide moute grad Lafontan.